Malè a moun ki sote priyè sa ki pa resevwa l. Mwen pa responsab non. Gen yon moun yo pral pike nan dòmi pandan fen ane sa la. Gen yon espri ki pral pran fòm yon doktè ki pral vin pike yon moun avèk yon sereng. Se sa m wè mwen menm. Ou wè si w tonbe sou videyo sa, rete la banm lapriyè pou ou. Lè w fin tande l like li pataje l. Kòmante Senyè, lavi m nan men w. Si w poko abòne fè sa kounye a la. Aktive banm fè priyè sa pou ou. Seigneur, dans le psaume 91, pawòl ou di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Père, humblement mwen pwoche devan twòn ou, Seigneur Dieu Tout-Puissant, avèk chak moun ki pral gade priyè sa. Mwen menm ak tout fanmi m, o non de Jezi Kri de Nazarèt, mwen deklare nou kouvri anba zèl ou. Mwen deklare nou kache anba pwisans ou, anba lonb pwotektè w la, Pè, pou anyen mal pa rive nou. Mwen mande w tanpri, bon Pè Selès, mete nou an dife nan dòmi tankou nan je klè. Pou kèlkeswa fòm ènmi an ta pran, pou l vin pike nou, pou l vin atake fanmi nou, nan dòmi tankou nan je klè, mwen deklare o non de Jezikri ke les routes soient ténébreuses et glissantes et que l'ange de L'éternel les poursuive. Pè, mwen deklare menm si 1000 tonbe sou bò goch nou e 10 000 tonbe sou bò dwat nou, pandan fen dane sa o non de Letènèl anyen mal pap rive nou. Yon grenn cheve nan tèt nou pap rache, paske chak jou, chak è, chak segond, ki rete pou nou pase pandan fen ane sa, li kontwole pa pwisans ou. Depi se pwogram k ap fèt pou yo vin pike moun nan dòmi pandan fen ane sa, pou yo bwè san, menm jan w montre m li an, mwen deklare o non de Letènèl je les taille en pièces.